Bonjou, bonjou medam e mesye, sa kòman nou ye la? Se Patrick Amazan k ap antre lakay nou, m ap di nou kòman nou ye, kòman tout moun ye. Snow a yè te vrèman, you know, li te tonbe men jan yo te expect pou lekòl fèmen an, m pa kwè li te nesesè paske snow a pa t tonbe nan jan pou l ta sipoze tonbe pou ta pa gen lekòl. But se yon erè, sa fèt anpil fwa. Ou konprann? Jodi a m ap make it quick, sa k pase? M gon bagay m ap remake la pandan 2 zan. E moun yo pa pote atansyon a sa. Se kote gon pakèt bann ti flannè, m ap pale w 30, 40, e 35. E sa m wè, e pandan 2 zan, e mesye yo abiye, yo gen bèl machin. Ebyen, lè y ap file medam yo, medam yo pa ba yo chans, yo ba yo refi. E relasyon ke misye ap ofri yo, kòmsi pou yo ta renmen avè yo, yon pakèt pwojè. Ebyen, sa m vin wè, e m ap swiv pandan 2 zan la a. E m ap pale w gen dam ki nan 28, 30, 35, nan range sa yo. Kote ke se plis, m wè sa anpil fwa, se plis a granmoun medam yo involve kounye a. E lè m ap pale de granmoun, se pa menm granmoun mwen, m nan 50s mwen, 52. Se nan granmoun 60, 65 an, 70 an menm, 67 an. E gen ki retired, gen tou ki normal work k ap travay, e 9 to 5. Ebyen, medam yo se pou mesye sa yo, pa ale pou flannè ankò. Afè nèg k ap byen abiye, mete bèl machin, bèl chosèt, e Pierre Cardin, bèl jewelry, pafen santi bon, medam yo ale kounye a pou granmoun yo. Si w wè yon seri de ka kote yon seri de granmoun ki fin vann, fin achte, e pou wè medam yo, sa avè yo next time ou tande yo move nan kay granmoun nan. Sa fèt anpil, m wè sa Long Island, m wè sa Queens. Alò mesye leve pye nou. M pa konn si se manti nou bay medam yo twòp, paske medam yo pa vle pran manti ankò, paske nou bay anpil pwoblèm, nou konn gen lòt fi deyò. Granmoun nan genlè, yo di la granmoun nan, granmoun nan plis d'eksperyans, epi granmoun nan tou lè sot travay li ret lakay li, li pa bay bif, li pa bay pwoblèm. Epi yo bezwen stabilite tou medam yo. E m kapab kwè se sa, men mesye yo pran anpil refi. E aktyèlman la se granmoun k ap mennen. E si w wè granmoun yo se bagay tèt chaje nèt. Tèt chaje mèt, moun low profile, ansyen stil yo, menm stil abiye, you know, pa met jean, you know. Moun senp, bon, medam yo se sou, se a mesye sa yo, granmoun sa yo get involved. Alò m pa konn kisa mesye yo fè, si se twòp ap monte desann Ayiti, gen fanm adwat agoch ki kapab koz pwoblèm sa. Men aktyèlman se granmoun yo k ap mennen. M ta swete nou pote atansyon a sa. Aktyèlman la gen yon granmoun ki fèk antre a yon fi ki marye a yon dam la, 71 an, kote ke dam nan fèk achte yon machin. Li fèk achte yon, lepè a fèk achte yon machin pou li. E m sezi men. Yon bèl dam, e m konnen gen yon patnè m ki t ap tcheke l anpil, li pa t janm wè patnè, epi se a granmoun sa l vin involve. Alò m pa konn kote sa prale. Alò se te Patrick Amazan, pou Patrick Amazan Entertainment. Nan jou k ap vini m ap vin ak plis ka sou dosye sa paske depi 3 zan m ap wè sa k ap fèt la. But se granmoun yo k ap mennen kounye a. Kenbe la.